Se pa tout batay nan lavi a ki mande zam fizik. Si w ap batay nan yon batay fizik, w ap itilize zam fizik. Men pifò batay, pifò defi, pifò pwoblèm nou gen nan lavi a, se ak zam espirityèl pou nou reponn. Pi gwo zam espirityèl ou ka genyen se prezans Bondye. Pi gwo zam espirityèl ou kapab genyen nan lavi a, se prezans Bondye. Bib la fè nou konnen ke depi n ap louwe, Bondye la. Li di ke the God dwells in the praises of his people. Li rete nan louwanj, li chita nan louwanj pèp li. Sa vle di, lè ou louwe, ou kreye yon espas pou prezans Bondye manifeste. Louwanj nou se yon envitasyon nou voye nan syèl la pou nou di Bondye vin jwenn nou kote n ye a. Ou wè sa n ap fè a, nou gen mizisyen, nou gen moun k ap chante, nou gen yon koral n ap adore, se yon lame nou ye. E tout pwoblèm ki la, gen pwoblèm ki pale, gen pwoblèm ki pa pale. Gen bagay nou konnen, gen bagay nou pa konnen. Men Bondye di nou, depi prezans li la, pa gen anyen ki kapab kanpe kont li. Pi gwo zam ou kapab genyen nan lavi a, se prezans Bondye. E pandan nou nan moman sa a, m ta renmen pran petèt 3 a 5 segonn pou nou jis poze. Pa pale, jis panse a prezans Bondye ki la. Èske ou konprann kisa sa vle di lè Bondye prezan nan yon kote? N ap jis pran 3 oubyen 5 segonn pou n demere nan prezans Bondye. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. La droite de l'Éternel est élevée. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Je ne mourrai pas, je vivrai. Et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Amen, amen, and amen.